Bagay la pral grav wi. Se li k pran premye men, tout lòt moun yo touche men 5 moun yo m bezwen peye yo la m pa ka jwenn yo. Gade yon koze. Epi m ap genlè konnen m konn non. Bagay la pral grav wi. Ou te byen bezwen m? Bon Fimab, tann dat ou touche kòb sòl sa a, ou pa janm, a ou pa janm kontinye peye rès 5000 t rete a. Poukisa? Bagay la pral grav wi. Ki koze sa? E kwè depi yon moun touche sòl, sòl fini. Depi yon moun touche sòl, sòl fini. Enben lè moun nan sòl, e pa pou yo touche yo nan sòl. Depi yo fin touche, sòl pa fini. Bagay la pral grav wi. Sou konbyen men ye? Sa m konnen m touche, sòl fini, ban m ki kòb mwen, tout moun pa jwenn kòb pa yo. Tout moun pa jwenn kòb pa yo? Fimab, bon, si te konnen, pito te kontinye peye sòl la, tande. Sa vle di m gen moun pou m al peye la, tout kòb m fin touche an? Si gen moun ki pou. Sòl la e sou 10 men wi li ye la. Bagay la pral grav wi. Sa vle di menm kòb m touche a pou m ap retounen rebay li ankò. Ah, ou pa peye, ou pa kontinye peye? Sa la plis banm kenbe pou l la. An nan kè sansib mwen ou vini w ap pale ansanm avè m, ou fè m konnen ke manman w malad. Bagay la pral grav wi. Manman w malad ou bezwen achte medikaman pou li al lopital ansanm avè l, m ba w premye men an kounye w ap ban m jete m kat a mwa. E manti m te bay, pa t manman m ki te malad non. Se yon tifi poutèt li di m besti l yo ap pede rele mari l krevito. Bagay la pral grav wi. M ba l yon biznis 15 mil dola wi. Kounye a vle di pou m al retounen epi li gentan kite avè m wi. Ti mari pa moute, ti mari pa desann, kale m lajan m sou tèt pla men m lan. M annik fin ba l kòb, ba l kòb pou l fè biznis lan 15 mil dola, li tou kite avè m. Bagay la pral grav wi. Vin di m kaka te gen pise, pise te gen peke. Pa ban m la, ban m lajan wi li fè m ap. Ban m lajan wi. Enben, m pa konn kòman m ap fè bon lajan sa, paske se yon ti travay m te antre, se te pou m peye sòl la, m kite travay la. Jan w vle m tire l la, m ap tire l. Kòman w ap tire lajan? M pa konnen. Bagay la pral grav wi. Ou pral manyen afè moun lakay mwen yo? M pral manyen afè moun lakay ou yo. Enben, Ti Magrit Mado, oubyen tann jis an novanm, desanm. Jis an novanm, desanm. Ban m 6 mwa pou m reflechi, apre sa pou m wè kòman m ap fè pale la. Jan w vle m pran l la, m ap pran l konsa. Jan w vle a. M pa gen kòb non, Ti Magrit. Kite mele m ou pa gen kòb. Ou pran 15 mil dola w al bay, ou al bay yon zagribay, epi tou ou menm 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 mwen menm ou lage m nan meli melo mwen menm. Sa m pral di pitit sòl yo? Bagay la pral grav wi. Gade pou wè ou ka jwe sa paske m pa t konn kòman sòl fonksyone. Gade pou wè. Gade pou wè si te ka kòman fonksyone byen. Men ban m rive pi devan non Ti Magrit. Bagay la pral grav wi. Ti mama vin pran pòz li a la vin pale. Oh li pa gen kòb. Pral vann ou nan 3 bann la pou peye de pitit sòl sa yo. Genlè w konnen m pot non m pou bèl twal. E Ti Magrit wi yo di m rele moun Pestel wi. Bagay la pral grav wi. Ala koze. Pou tann dat sa, pou yon sòl sou dizyèm me, samdi k ap vin la pral fè sòl la onzyèm me, kounye a pou fima, pou tann dat fima ap touche, fima me premye me sòl la l touche, li vin pale avè m manman n gen pwoblèm li bezwen al achte medikaman, kounye a men l fè m konnen ke s on fanm, y ap rele l besti m pa konnen jan l te di bagay li a. M pral peste la, pa m fann ou nan 3 bann. W ap konn jwe. Bagay la pral grav wi. Oh oh. Salut Ti Magrit. Bonsoir Fimab. Kòman w ye la? Trè byen wi, ou menm? Poukisa w ap rekile m konsa? Sa yon pwoblèm? Ou sot pase anba pye bwa, gad ti pay ki la Ti Magrit. Bagay la pral grav wi. Kite l sou mwen, sa k genyen? Ou fè bèl ti danfans ou. Oh, sa k genyen Fimab? M pa konprann. Kòman w pa konprann? Mwen renmen ti wòb sa k sou ou a wi Ti Magrit. Mwen m vin dirèk paske m wè tankou jan m ap pale a ou vle voye m anlè. Pale non, m ap tande w wi, dirèk w ap vini. Depi lontan Ti Magrit, m gentan konnen w pral pale de bagay laj, w pral di o mwen menm avè w pa nan menm tèm, nou pa mwen menm m gen santiman. Pa jije de laj, menm lè w ta ban m 30 an de plis, ou pa bezwen konte sou sa yo. Se sou lanmou m gen pou ou an ki konte. Kounya la Fimab. Bagay la pral grav wi. Aprè la ou nan zòn nan la wap mache san kanson sou moun. Tou santi pise. Kòlèt mayo deboutonnen. Kounya la e mwen w renmen. Bagay la pral grav wi. Ou bliye si se mwen te konn ap kouri dèyè w al met kanson sou w al benyen. E granmoun mwen ye wi Fimab. On granmoun pa ka renmen yon ti jèn, ou pa wè kounya yo kouman yo konn rele ti medam yo madan papa. Madan papa sa vle di la menm ou pa fè. Ou te ka ti frè m wi Fimab. Wap manman papi ou menm ou k pi gran. Map manman papi wi men mwen pi gran. Alò alò la pou manman a papa w e timoun ou ye wi. Bagay la pral grav wi. Ki pwoblèm ki gen nan sa? M pa ka di w m renmen w. Monchè, monchè Fimab m tou fò byen pèmèt ou byen derespekte trè dwòl ou wi. M di w m renmen w lan, m pa di sa e pou renmen avè m non. Si w vle renmen avè m, w ap renmen avè m. Si m vle renmen avè w, sa w ka fè pou mwen? Sa m ka fè pou ou? Sa w ka fè pou mwen? Bagay la pral grav wi. Lè manman w ba w yon ti kiyè manje pou w ap met ti kal nan sachè pou t ban mwen? Mwen menm wi, mwen a pè Kiki, kiyès ki t ap plis ka itil ou? Ou menm a pè Kiki, kiyès ki t ap plis ka itil mwen? Wi. Demay sou chèn ou tande e fimab. Antouka ti Magrit m renmen w. E sa poko ap fini la. Chak kote m wè w m ap di w sa m santi pou ou. Sa Pi an pou w tande e fimab. Anben w a touye lanmou ki anndan m lan ti Magrit. Mwen renmen w mwen w vle rayi lanmou. Nan nan zòn nou te konn ap mare ti sal tou soti pi se renmen w renmen. Lanmou e konsa l ye wi tant moun nan rayi w se tant w ap renmen l. Wè wè wè. Mesye! Gad kòman ti Magrit gentan vekse m la. Antouka, kounya m kite pise wi, m te dwe di l m kite pise, m ka renmen avè l m pa timoun ankò wi. Wè wè wè. Bagay la pral grav wi. Rèn nan m te byen antrene, m gen bon fizik. Bagay la pral grav wi. Nou pral jwe ann jwe papye sizo nou. Non, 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 pa konsa w ap fè. Oh! E mwen k vin a jwèt mwen an, oh. Ok. Konn jwèt ou pral fè? Ou pral fè yon bèl ti jwèt kounye a. W ap antre anndan, w ap antre anndan ansanm avèk mwen. W ap kòmanse, w ap kenbe m nan cheve, ou pral fè m tap. Yon jou ou pral devore mannèt la, e jwèt sa m ta fè. M kenbe w nan cheve? Kòman pou, nan ki diskisyon m ye ansanm avè w m ap kenbe w nan cheve an? M pa abitye, m pa jan de gason ki konn bay gason, ki konn bay fi kou non. Oh. Kòman m ap rale cheve w? E si m. E bèl fi wi konn pran, ki konn. Ou pa konn wè bò tèt fi ki pa gen cheve? Sa k pou de pa nan fè vye jwèt sa yo kounya m rale cheve yo. M pa fè jwèt sa yo. Non, jwèt sa bon fi m w ap mete m sou kabann nan la, w ap pandje m, w ap mete m tèt anba dèyè kabann nan la, w ap kenbe cheve m, w ap kenbe do m, w ap. Sa fè fi m ap. Ou gen kè pou jwèt sa yo? Wi. Jan m wè w fen an. Gad talè a on ti fè annik pandan dlo a. Woy! Woy! E de chantè pale. Non, non, sa on lòt jwèt, sa pa gen anyen. Bagay la pral grav wi. Sa, gon bagay, gon jwèt nou t ap fè avan yè. Ou te dwe m pou m ba w on tap wi. Gon tap m pa t ba ou wi, m te di w wè, toutan n gen pou n fè jwèt. Ok, n ap tou fè, n ap tou fè, n ap tou ban mwen, n ap tou ban mwen. La pou m ba w tap la. Non, non, anndan pou ban mwen. Anndan pou m ba ou l, la pou m ba ou l. Oh! Ou serye, se pa de konsa m di w n ap fè jwèt la? Bagay la pral grav wi. Ou kou remèt mwen l. Ebyen pa sa non. Ah, men wè la, wè goumen m pral goumen anndan. Bon gade, ti sa on ti tap m annik ba ou, men w gentan remèt mwen kou a. E si m al anndan m al kenbe cheve w byen di vre? Kounye a ou pral fè djèl ansanm avè m, ou pral leve men sou mwen anndan. Kounye a pou tout nèg nan katye a di, oh fi sa ou pa wont, jwenn gason tankou w pou kite ti sexy sa bat ou. Pase mwen m pa goumen avè w. Wè, wè, wè. Men kouman w fè mawozo konsa? Ou pa wè ki jwèt m di w pou pa fè m nan? M pa konn sa, ou pa ka fè jwèt. Ou renmen goumen, m annik ba w ti tap la ou gentan remèt mwen l. Ou pa ka fè jwèt. Bagay la pral grav wi. Si w te ka fè jwèt, m t ap ba w ti tap la, ou pa t ap menm wè sa anyen. E djòl ou bezwen fè ansanm avè m. Semèn nan la, m pa aktive sou mòd batay. M aktive sou mòd sajès. Oh, bon, gwo soulye. Fimab. Bagay la pral grav wi. Kote w pral la menm? Ah, pi anba m ap rive achte yon vye tenis la. Monchè, pandan w ap fè ti soti a la, ou pa pote chanm mwen nan, ka mennen mwen mwen. M pote chanm mwen mennen mwen. Men jere moman. Ti moman m ap pase la. Non monchè, gen otèl byen la, nan twotwa, jere moman. Monchè, nan moman la mwen razè men, ti moman m ap mennen. Bon, mèt alèz men, jan jere jere. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Fò mwen kiyès, ban mwen. Oh! Kòman w pa vle mwen kiyès la? Bon la kòman w pa vle mwen kiyès? M ap chache pou sa. Kote isi yo anpil. Wè, wè, wè. Apa li te li menm? Oh! Sa bon 4 fwa li pase. 4 fwa nan 5 jou li pase. Li gen apeti menm. Oh! Sa gen isi. Avèk tout bagay sa menm. Bagay la pral grav wi. Pablo! Oh! Sa w gen w fache konsa? Mwen mache non sèm nan, sèm nan ajan chak vini. M kouche anndan, m kouche, ou sa di avèk m galon lwil, m kouche anndan men m grangou, m pa janm vini non. M te al nan mache anba menm. L al nan mache l tou? Wi, l al nan mache. Men depi jou m ta fann sa nan po tèt li. Mwen mwen kouri tiye tèt la la. Enben, e vre, e nan mache l ale wi. Bagay la pral grav wi. Menm lè m pa t kwaze l, e nan mache l ale. Kounya kote w pral dèyè l la? M pral dèyè l nan mache a. Ann retounen pou m montre w kote l ye. Ou pa bezwen al fè kò w vin nan mache. Kòman ann retounen an? Ou mèt ann tounen. E mwen k di w ann tounen, ann tounen. Depi w al nan mache a ou p ap wè l. M ap mennen w kote w ap jwenn li. Ann ale. Ann ale, ann ale. Toujou kenbe menm kòlè a. Vwazen! Fimab! Oh, sa ki fimab? Tann mwen non, men. Oh, pa fè m sa non, frè. Bagay la pral grav wi. Sa gen, men? Sa k pase? Sa m fè a, men? M poko fini non, men. M poko fini. Sa vle di ou gentan sot lavil la, Fimab, e pa mache ou t al fè menm? Rès la ap ret nan men w, vwazen. Fimab, monchè, pa fè m sa. M bezwen antre lakay mwen, vwazen, m gen bagay pou m fè. Pa fè m sa non. Met valiz anndan. Non, papa. Pa fè m sa. Wè, wè, wè. Ok, ban m 5 minit. Vwazen, m bezwen antre anndan lakay mwen. A monchè vwazen, pa fè m sa, vwazen. E de chantè pale. Ban m 20 minit. Menm 5 segonn. 1, 2, 3, 4. Wè lè ou gentan fini. Oh! Bon, pa fè ti dam nan bagay sa. Sa gen isi. Ou pa ka gache feeling mwen konsa menm. Oh, apa ou te la ti boubout? Kòman ou ye la? Oh! Oh, frero. Kiyès sa? Bagay la pral grav wi. Oh! Dat mwen, dat m pa wè Pablo. Oh! Sa k gen la? Ah, m pa janm wè w menm, m panse w pa nan katye a, wi, bro. Wè, wè, kounya, wè, Ki mirak? Wè, wè sa w fè? Non, poze, poze. E pa nan mache, e pa nan mache ou t ale? E nan mache m ale wi freo, wè m kite bagay la kot kòmè Terèz la anba. M ap m ap achte konsa m met telefòn mwen nan pòch mwen. Li voup li rale telefòn nan li poul kouri avè l kounya m kouri vin dèyè l nan men l. E pa de goumen m goumen avè l ankò telefòn nan pa vle ban mwen l tande oh e iPhone li ye oh l ap pran l. Ki bò w sot la? A pa m sot la m sot la. Ay mache l ye? E kwè m konnen kwa bosal ki gwosè sa? Mache sa lomo, mache ti toni gwosè sa. Nan mache w ap soti, w ap soti anndan la? A pa m di w sa k fè m te antre la freo. M di w se li pran telefòn mwen. W ap pale de sa. Oh, a pa misye? A pa ti nwè, ras Gaspa, machann chen. Oh! E kwa m di misye m pa vle l pou ou. Nou pa vin fè diskisyon devan lakay mwen, m pa vle mèsi diskisyon. Tout bagay tande bòs. Non, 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 oh. Pran telefòn mwen kounya la w ap vin pran. An ale non, pa gen pwoblèm, nou jere sa. M deja grangou, m deja grangou, m deja. Ou pa vin fè vyolans, Pablo. M pa wè devan lakay mwen, vini nan diskisyon vini. Wè, wè, wè. E pa gen pwoblèm. Ay nèg gwo fanm menm. Ti dam nan pale avè w. Ou kwè te w ap vin pouse kò. W ap vin pouse kò. Bagay la pral grav. Li gwo gonm konsa wi menm. E ou di ti e e Vwazen, sa pou baton nan frè m. An fè m ri. Sa pou baton nan frè m. Se pa ou ki te prete m kay la papa. Mwen konn sa m t ap fè a baton sa wi frè m. M pa di Pablo anyen non frè m. Genlè kèk moun nan katye a ki te wè w pase a tifi a menm. Yo di m sa menm. M pa di anyen monchè. Kòman w fè lè w vini lè sa misye vini? Ou vini misye tou vini. Patnè a bezwen sèl mwen, l ap chèche sèl mwen. Kòman w fè konnen la ye? Apa l manke vin jwenn ou sou li. Ou pa di Bondye mèsi. E de chantè pale. Tande ay m fè tripotay la pou nèg la vin kenbe sèl la. Pou m ba l yon bout pawòl li kwè. M al achte afè m. Gade afè m pa menm al achte afè m pou m ba l pawòl. M rayi nèg li ka. Wè, wè, wè.